Tonton Sam fè konnen ke li pare pou l ka finanse dyalòg la anndan peyi Dayiti. Bòn nouvèl pou moun Latibonit sou kesyon tè ansanm avèk plante diri a. Jodi a 14 me, kidonk se dènye jou Premye Minis Claude nan gouvèneman. Ki desizyon ki pral pran pou li, nou poko konnen. L ap prale oubyen l ap rete? Sa nou poko konnen l. Ka kovid 19 yo kontinye ap ogmante anndan peyi Dayiti la. Se ant otr enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue nan edisyon nouvèl sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou w ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, depi w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini la. Tonton Sam fè konnen ke li pare nòmalman pou li ka finanse dyalòg la anndan peyi Dayiti. Avèk sitiyasyon ki pètibant sa a aktyèlman anndan peyi a, donk li irjan pou moun OEA yo menm yo degaje yo pou yo depeche misyon an yon fason pou dyalòg la ka kòmanse. Gen yon pakèt sektè ki dakò ansanm avèk dyalòg la. Konsa tou, gon pakèt lòt ki pa dakò. Selon Luis Almagro, genyen 28 aktè politik ki gentan pare pou yo ka kòmanse dyalòg la ansanm avèk OEA e prezidan Jovenel Moïse. E, konsa tou nou konnen ke sektè demokratik la li menm, li kanpe dèyè desizyon l pou l di ke pa gen dyalòg ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Si gon prezidan ke y ap gon dyalòg ansanm avè l, konnen se prezidan tranzit lan ki se Mecène Jean Louis. Ansyen depite Sen Mak la Samuel Dameus bò kote pa l li menm, li fè konnen ke pa gen pyès dyalòg ki posib ansanm avèk OEA, puiske tout moun nan gentan konnen pozisyon OEA sou kriz aktyèl nan peyi Dayiti a. Tout moun konnen ke Luis Amalgro li menm li kanpe danbang dèyè prezidan Jovenel Moïse. Kidonk, dyalòg sa a, l ap toujou an favè prezidan Jovenel Moïse. Daprè ansyen depite a toujou, solisyon kriz ki genyen aktyèlman la anndan peyi Dayiti a, se yon depa imedya de prezidan Jovenel Moïse, puiske se prezidan Jovenel Moïse ki koz kriz la ap pèsiste toujou anndan peyi Dayiti. Jodi a 14 me, donk nan yon ti tan ki pa twò long la, Premye minis Joseph Claude li menm li ap fè vwa l. Èske prezidan Jovenel Moïse ap kite l ale? Nou poko konnen. De ce temps, n ap fè yon retou sou kèk reyalizasyon premye minis lan pandan ke li menm li te sou pouvwa. Lè l te fenk monte sou pouvwa a, men premye aksyon ke Joseph Claude li menm li te poze, se te al vizite polisye yo nan zòn metwopolitèn nan, yon fason pou l te ka mande yo, pou l te ka konnen egzakteman kisa ki anpeche yo travay nòmalman, sitou o moman ke peyi a li menm li t ap viv on kriz sekirite ki vrèman, men te vrèman debòde. Aprè ke l te fin fè vizit sa nan zòn metwopolitèn nan, ebyen, gen kèk lòt desizyon ki t ap vini toujou sou kesyon sekirite anndan peyi a. Youn nan desizyon e daprè Joseph Claude ki se pi gwo desizyon ke l te ka pran pandan l nan gouvèneman, ebyen, se te mete kontenè nan antre Vilaj de Dye ansanm avèk Gran Ravin. Ebyen, kontenè sa yo menm yo te pwovoke nèg Gran Ravin ki te soti anvayi Matisan, kidnape on pakèt moun e gen moun tou ki te pran katouch. Nòmalman, aprè kèlke tan, nèg Gran Ravin ansanm avèk Vilaj de Dye te pran desizyon retire kontenè sa yo e yo te lage yo nan ravin. Aktyèlman la, yo gentan detwi deja. Kidonk, daprè Claude Joseph, se te youn nan pi bon desizyon ke l te pran pou l te ka anpeche klima ensekirite a kontinye fè chimen l anndan peyi Dayiti. Aprè, li te antame yon seri de dyalòg, yon seri de konferans pou l te ka mete pozisyon l byen klè sou koze referandòm anndan peyi Dayiti. Li te takle 68 kongrèsmenn yo ki te siyen yon lèt rive bay sekretè deta ameriken an, yon fason pou sekretè deta a li menm pa t finanse prezidan Jovenel Moïse ni ba l pyès èd ki gen rapò avèk teknik pou l ka fè referandòm anndan peyi Dayiti a. Ebyen, Joseph Claude te takle mesye yo pou l te fè yo konnen ke, ebyen, referandòm nan c'est une question de souveraineté nationale, se bagay pèp ayisyen ke li ye. Menm si li pa t nye, nòmalman, ke yo gen rezon sou yon pwen nan koze referandòm anndan peyi Dayiti. Li te kontinye pou l te fè konprann ke prezidan Jovenel Moïse pa yon diktatè e prezidan Jovenel Moïse p ap janm yon diktatè. Tout entansyon prezidan Jovenel Moïse se mete tout aktè yo chita yon fason pou yo ka jwenn yon solisyon ansanm avèk kriz ki ap pase la anndan peyi Dayiti. Li fè konnen tou ke si se yon amandman ki ta fèt nan konstitisyon an, yo pa t ap gen pwovizyon legal pou yo te fè l. Men piske se yon chanjman de konstitisyon, ebyen se sèl pèp ayisyen an ki gen dwa. pou yo di wi ou non yo vle konstitisyon sa, e pou sa arive fèt, fòk yo fè l pa vwa referandè. Ebyen se tout sa ke Joseph Claude li menm li te fè pandan ti bout tan l nan gouvèneman anndan peyi Dayiti. Bon nouvèl! Bon nouvèl pou moun Latibonit. Aprè 3 zan ke yo te fè yo pa fonksyone, yo pa t ka itilize tè yo, ebyen nan moman la a, yo kòmanse remèt moun yo tè yo. Byen ke gen yon pakèt moun ki septik a lide de remèt tè sa, puiske Leta li menm li poko pase nòmalman de pawòl o zakt. Men, daprè sa ki di deja, ebyen tè sa yo, y ap retounen jwenn pwopriyetè yo. On pakèt moun ki te pwopriyetè nan zòn sa yo, ebyen, yo te lage cha nan moman ke gwoup Savyen t ap plede frape, ebyen yo te lage cha nan zòn Senmak, nan zòn Lestè, yon fason pou yo menm yo te ka chape poul yo. Ebyen, moun sa yo bon nouvèl pou yo, tè sa yo, nou pral ka arive rekipere yo, piske diri se sereyal ki manje plis anndan peyi Dayiti, e se pwodiksyon sereyal sa nou fè plis tou anndan peyi a, epi mayi menm vini an dezyèm. L ap pi fasil pou moun yo kounya ka travay, ka retounen sou kilti yo yon fason pou yo ka retounen plante. E nou konnen se yonn nan manyè ki ka ede peyi Dayiti soti nan sa li la, se bay pwodiksyon lokal la yon lòt bourad, mete l nan yon lòt nivo, e sa ap ka ede nou petèt stabilize ekonomi an, piske nou fè twòp enpòtasyon anndan peyi Dayiti. Ka kovid 19 yo kontinye ap ogmante la, piske gen plis d'une centaine de pèsòn ki mouri e plis de 10 000 moun ki enfekte, san nou pa konte ka sispèk yo. Daprè doktè Laury André, ebyen li fè konnen ke varyant brezilyen ansanm avèk anglè a, li aktyèlman la an Ayiti e se yon varyan ki vrèman mòtèl. Kidonk, fòk moun yo kontinye pran prekosyon pou koze kowonaviris sa. Nou konnen tout prensip yo deja. Se bay yon mèt 50 depi w nan yon espas piblik ki gen anpil moun. Kontinye mete kach ne lè n ap soti nan lari. Kontinye lave men nou, kontinye pase alkòl nan men nou. Kontinye pa mete men nou nan zye nou, nan bouch nou epi nen nou e kontinye netwaye tout sifas ke men nou touche. Imedyatman ke nou fin manyen sifas la, netwaye l e aprè sa lave men nou. Se youn nan fason n ap ka nòmalman stope ogmantasyon kovid 19 anndan peyi Dayiti. Gen 94 enspektè polis ebyen ki gradye nòmalman. Yo te pran fòmasyon nan akademi ki sou wout Frè lan pandan 5 mwa e se gras avèk yon finansman de peyi Kanada. Ebyen, moun yo yo menm yo jire sèlman pou koze referandòm yo, puiske Minis Rockfeller Vincent li gentan fè konnen ke 94 enspektè polis sa yo menm yo gentan pare pou yo ka rantre nan koze sekirite referandòm anndan peyi Dayiti. Pami 94 enspektè sa yo, gen sèlman 7 fanm ladan yo. Kidonk, medam yo trè minim nan fòmasyon sa ki sot bay la. E mesye dam sa yo, yo gentan pare pou yo rantre nan kad sekirite referandòm anndan peyi Dayiti, puiske aktyèlman la, se referandòm nan li menm ki gen plis enpòtans nan je moun ki nan leta yo la, puiske se pou referandòm nan, ebyen y ap fè tout sakrifis. Y ap fè sakrifis pou lapè tounen anndan peyi a. Y ap fè sakrifis pou bandi yo ka diminye anndan peyi a. E tout sakrifis sa yo, se yon fason pou referandòm nan li menm, li ka pase byen, e konsa tou, eleksyon yo ka pase byen anndan peyi a, puiske prezidan Jovenel Moïse li menm li fè konnen li p ap kite pouvwa a bay tranzisyon, li gen pou l kite pouvwa a bay yon prezidan eli 7 fevriye 2022. Dekrè a te tonbe pou Magalie Habitant jan n te konnen l lan, 39 milyon de goud li pa ka jistifye. Ebyen, y ap tann pou yo ka fè swit jidisyè ansanm avèk dosye Magalie Habitant nan tèt Sèvis Metwopoliten de Collecte de Résidus Solides lan. DCPJ fè konnen tou ke rapò ki gen a wè ansanm avèk lanmò Mèt Dorval la li menm Rapò sa pare. Kilè y ap rann li piblik, nou poko konnen, men sèlman sa, rapò lan li menm, li gentan pare. E kanta pou Peguy Siméon li menm ki te mouri anba men lapolis, enbyen, polisye sa yo non sèlman yo nan izolman, enbyen dosye a tou li gentan rive bay pakè Nòdès la, yon fason pou yo ka konprann kisa ki te pouse polisye yo egzakteman fè britalite sa a sou Peguy Siméon jouk li ta pèdi lavi l. Se yon migran, se yon moun ki te kite peyi l pou l t al chèche lavi, enbyen move van fè l retounen nan peyi a ankò e l poko menm rantre, enbyen li mouri. Dosye a li menm, li dirije vè pakè Nòdès la aktyèlman la, yon fason pou yo ka pran li an chaj. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske w te pran tan tande nou e mèsi dèske w te pran tan konprann nou tou. Pa bliye, ou menm ki abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi pyès lòt videyo. Fòk ou like, pataje, kòmante, piske se sèl fason w ap ka ede nou toujou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa a. Babay!